Zanmi konpatriyòt, frè ak sè ayisyen parèy mwen yo, m salye nou, m prezan nan videyo sa jodi a pou m kapab ban nou kèlke enfòmasyon de fason don Dominiken, notamman imigrasyon ou gouvèneman pa bò isi ap trete Ayisyen. Se vrèman difisil a kwà, paske Ayisyen yo ap pase tout sòt de peripesi anba men imigrasyon dominikèn. Sè dènye jou, non sèlman gen kesyon vaksinasyon an ke yo mete pou Ayisyen al pran vaksen, e yo tou pwofite mete yon kamyon imigrasyon bò kote chak sant vaksinasyon yon fason pou yo kapab jwenn Ayisyen ki pa gen papye yo. W ap wè a chak fwa ke Ayisyen yo rantre nan sant yo pou y al pran vaksen, toujou gon kamyon imigrasyon ki la pou tou pwofite tcheke Ayisyen ki pa an règ yo, se yon pwoblèm. Enben, jodi a lan Duarte, ann di ke pandan jou sa yo lan Duarte, lan kapital dominikèn nan, genyen imigrasyon ki imilye 2 Ayisyen ki t ap vann, notamman k ap vann on pwodui. Donk, m p ap fè pwomosyon pou konpayi sa a, m pa pèmèt mwen site non l, men se vrèman difisil a kwà pou nou wè fason don Dominiken sè dènye jou ap trete Ayisyen. Ann gade videyo sa yo. Lavi Sendomeng se yon lavi ki vrèman terib. Se yon premye kote m ale pou m wè yon nasyon pa gen ankenn valè devan yon lòt nasyon. Si w t al Sendomeng, wa di se Ayisyen oubyen Ayisyèn ou ye, y ap trete w tankou yon bèt, yon animal, y ap trete w kòm yon vòlè, y ap trete w sanzave. Ok, si tout fwa yon Ayisyen ta renmen avèk yon Dominikèn, yo t ap pran w tankou yon pi dènye nivo nasyon ki egziste nan lemond. Ok, pandan m nan kapital jodi an, epi imigrasyon deside vin pran mesye sa, l ap montre papye l, but imigrasyon pa dakò, akoz mesye an manke yon so. Ok, pa gen pwoblèm, mesye an manke yon so, yo deside al avè l. Si w ta deside ansanm al avè l, ba l yon chans pou l ranmase komès li, ba l yon chans pou l ranmase tout sa l te envesti lajan l ladan l. Mezanmi, imigrasyon pran mesye an a tout komès li dèyè. Tout kòb li te envesti tonbe nan kaka. Ok, yo pran mesye an ansanm avèk yon lòt mesye, lòt mesye an te gentan pran afè pa l. Ann serye mezanmi, si lavi Ayiti te pwomèt nou djòb, sekirite, e pa la n t ap ye.